Gen anpil nèg k ap poze tèt yo kesyon, èske yo kab atire fanm yo vle a? Osinon, kisa yo gen pou yo fè ki kab ede yo atire fanm yo vle a, fanm yo renmen an, fanm rèv yo an? Ebyen, jodi a, mwen menm Jim Flow, mwen pral ede w jwenn kèk fason ou kapab atire fanm ou vle an a ou menm. Pa bliye non pa m se Jim Flow Favonay, mwen pa yon ekspè nan lanmou, mwen just renmen lanmou, mwen just renmen pale de lanmou. E se pou rezon tou, mwen motive chak grenn moun pou yo renmen lanmou, pou yo pa pè lanmou. Pa bliye, ou kapab swiv mwen tout kote apati de non sa ki se Jim Flow Favonay. Gen nèg ki panse atire fanm yo vle an a yo menm se fè show off, demontre ke yo gen yon bagay ke yo pa gen, demontre ke yo kapab fè yon bagay ke yo pa kapab fè, yon bagay ki depase limit yo. Atire yon fanm a ou menm de sa w posede, de sa w genyen, byen materyèl, se konsa ou kreye yon gold digger. Se konsa w kreye yon fanm ki vin nan vi w k ap jwi w, yon fanm ki pral brize kè w pi devan. E lè konsa, ou pral kriye. Men, ou bliye ke se ou menm ki kreye fanm nan konsa, ou menm ki bati l konsa. Atire fanm ou vle an a ou menm, se bati yon koneksyon ansanm avèk li ki reyèl, se gen konfyans nan tèt ou e gen respè pou fanm sa. Men kèk bagay m pral ba w ki kapab ede w atire yon fanm a ou menm. Premye bagay ki kapab ede w atire yon fanm ou vle a ou menm se konfidans, gen konfyans nan tèt ou. Konfidans se yon bagay ki jwe yon gwo wòl e se yon bagay k ap ede w atire fanm ou vle a ou menm. Men, fòk ou konn kòman pou w balanse l, pou w pa parèt tankou yon nèg k ap fè show off, ki vin fè w parèt tankou yon nèg ke w pa ye. Gen konfyans nan tèt ou, se mete w alèz nan kò w, nan fason ke w sipoze ye. Dezyèm bagay ki kapab ede w atire fanm ou vle a ou menm, se konsantre sou lavi ou. Sa vle di fokis sou tèt pa w, gen pasyon pou yon bagay. Fanm renmen anpil lè nèg gen pasyon pou yon bagay. Ou konsantre sou vi pèsonèl ou, ou vle avanse, ou gen motivasyon pou rive pi lwen, pou rive pi devan. Fanm renmen yon nèg k ap fè enpwouvman nan tèt pa l. Yon nèg ki gen pasyon pou nenpòt sa l ye an. Ki vle di yon hobby, jwe boul, osinon al nan gym, osinon yon metye. Fòk ou kapab gen yon bagay ki demontre ke ou fokis sou tèt pa w, ou konsantre sou yon bagay ki kapab ede w akonpli rèv ou. Twazyèm bagay ki kapab ede w atire yon fanm ou vle a ou menm se koute lè l ap pale. Mwen pa di w tounen yon ti djèdjè fè sa l di w fè. Men, tande vwa l, prete atansyon a sa l ap di yo, pawòl k ap sot nan bouch li, bagay li renmen. Lè l ap pale w de santiman l, tande l. L ap pale w de emosyon l, tande l. Lè fanm sa ap pale de yon bagay ke l enterese a li menm, make sure ou prete atansyon a sa. Make sure ke ou demontre ou enterese a sa l ap di a. Make sure ke pawòl li yo toujou enpòtan a ou menm. Make sure ke ou demontre fanm sa ke ou toujou la pou tande l, pou tande vwa l k ap pale. Katriyèm bagay ki kapab ede w atire yon fanm ou vle a ou menm, se devlope yon sans imè lakay ou. Sa m vle di de sa? Bat pou toujou kreye yon fason pou fè fanm sa souri. Mwen pa di w tounen yon ti djèdjè, ap bay vye blag makanda, tounen bègòm avèk dema. Non, se pa sa m vle di w. Men, bat pou toujou gen yon sans imè ki vin nan ou menm natirèlman, pou tou toujou ap fè fanm sa souri, menm si fanm sa fache, li anvi tande w. Nenpòt sitiyasyon l ta nan li an, ou fè l anvi tande w, paske ou toujou ap fè l souri, ou toujou kreye yon fason pou fè l ri. E se pou rezon tou ou kapab tande anpil lòt gason ap di, depi yo fè yon fanm souri, yo tou pran fanm sa. Paske fanm nan renmen lè yon gason kapab fè l souri. Se pou rezon tou, anpil gason pa renmen lè madanm yo ap souri avèk yon lòt nèg, paske yo konnen nan souri an ou ka jwenn kle kè fanm nan. Gen anpil lòt fason ou kapab atire yon fanm ou vle a ou menm, tankou toujou la pou li, fè l santi ke li espesyal a ou menm, toujou pran swen tèt ou, gen pasyans ansanm avèk li, pa fòse l, respekte fanm sa, konpòte w tankou yon gason, gen fòm yon gason, gen stil yon gason. Fanm renmen sa anpil lè ou kanpe bò kote yon nèg, epi pou lòt je ap gade l, fanm sa santi ke li kote, li bò kote yon nèg ki gen fòs, yon nèg ki jènjan. Gen plizyè lòt fason toujou ou kapab atire yon fanm a ou menm. Men, kote videyo sa n ap kanpe la. Avan m ale tou, m ap tou ba w yon lòt bonis ankò. Bat pou pa parèt twò perfect. Ou pa di perfect, ou vle parèt perfect. Atansyon frè m, lè w parèt twò perfect lan, li vin demontre ke w ap eseye fè twòp, ki vin fè w parèt yon ti jan fake. Pa bliye, ou kapab jwenn fanm w ap chèche an, ou kapab jwenn fanm ou vle, men sa pral depan de ou menm. Epi ti mesye, jwèt pou nou, mwen m lage m wi.